Antouka, maten an ou pa t vle manje spageti an. Wè malgre m tou malad la Mima, m vini la, m vin achte sa w bezwen an pou w manje l ban mwen. M pa nan bagay sa ansanm avè w non. Gade eta w, gad ti zo lestomak ou. Ah manman, manman e pa sa ki enpòtan nan moman an la non. Kòman e pa sa ki enpòtan an? Gade ti zo lestomak ou, moun ka panse e manje w pa jwenn wi pitit. Manman e pa tout lè m sou manje. Manman gen de pafwa m ap panse, m ap reflechi, si m te gen kòb, wè kòb ou wè ou menm a papa m genyen yo, si nou te pase yo sou akawont mwen, m ap reflechi sa m t ap fè avè yo. Kisa w ta pral fè? M t ap retire pòv yo ki nan lari a, ede timoun ki nan lari yo. Pòv ki nan lari a te ede mwen menm a papa w travay pou nou gen sa nou gen jodi a? Ah manman, kijan w ap pale la? Men pòv yo ap travay pou yo gen lajan pa yo. Nou menm se travay wi n te travay pou n gen lajan sa yo. Kòman pou ede pòv la? Manman, fò w fè byen wi konn sa. M fè byen wi. E pa byen m ap fè avè w la? Men manman se pitit ou m ye w dwe m sa. M ap pale w avèk moun ki pa gen ankenn moun pou ki ede yo, refijye yo nan lari a manman fò w fè byen. E pou sa k ap ede w. Mima, mwen menm sa ke m ap pale ansanm avè w, antanke yon jèn fi, fò w konpòte w byen. Ou soti nan fanmi moun ki gen lajan. Ou sipoze konpòte w byen. Menm peye m sot mennen w peye la se fòse m fòse w. Ou alèz pou w ap pran lari a yon ti kouri nan tèt ou tankou ti restavèk. Gad yon Mima mezanmi. E moun ou bezwen fè pale m mal nan lari a? Manman, m son moun ki senp. M pa yon moun ki konplike. Senp kisa? Si w te bezwen senp, ou ta al nan yon fanmi malere? Senp kisa? Ou pa ka pitit mwen pou senp, ou pa wè m? Ou wè m senp? Ou wè papa w senp? Ah manman non, kòman menm sa ap pale anpil nan tèt mwen. Mima manje. Mwen menm nan studio a ou wè m peye, m fè zong mwen ok. So, pa Anben manje non. M pa ko grangou manman, talè m ap manje, pa se sa. Manje pitit, manje. Manman m ap manje lè m rive lakay. Kòman w ap manje? Ah manman. Ey, e mesye sa li menm? Sa k pase mesye sa la? Depi w wè nou bezwen kase kou moun nan lari a konsa nou pran pòz vin siye machin. Demaske w bò machin mwen an. Oh manman, poukisa w pale avè l konsa manman oh. Ou Vye bagay sal. Kite m pale wi ou menm nan. Ou gon mòd lè m ap pale a moun nan lari a w ap entewonp mwen. E bagay timoun maledve sa m pa renmen ansanm avè w la wi. Ou vye, ou wè vye mas labou a vini la vin sal machin nan. Manmi sa pa maledve manmi men ou pa gen dwa pale konsa avè l manmi w ap blese moun nan manmi sa pa fè sans oh. M ale tande. Kote w pral la? Talè manmi. Mima wi. Si destine nou te trase menm fason, ki sans lavi t ap genyen? Si kè. kè mwen menm ak ou pataje menm pasyon. Just kite desten mennen. Na, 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 na. Se pa nou k chwazi viv isi la, men se sa lavi a enflije nou. Nou pa konn misyon isiba. Prejije fè nou bliye kiyès nou ye. Kiyès nou ye. Se pi gwo mal k ap detwi nou. Sou espwa nou deja chalè k ap monte. K ap monte. Se soufrans sèlman detwi nou. Nou pèdi idantite. Paske, paske, paske. Prejije n ap anpire. K ap anpire. Men pri sousi lavi pyetine nou. Nou sanzabri, yo menm di n sanzavni. Sèl sa ki kapab sove n se lanmou. Lanmou. Nou nan lari, san lavi, san fanmi. Pa ni pye, se sèl sa k ap renye nan nou. Nan nou. Nou sanzabri, nou sanzabri. Sèl sa ki kapab sove nou se lanmou. Lanmou. Nou nan lari, san lavi, san fanmi. Pa ni pye, se sèl sa k ap renye nan nou. Gade, gade. Men sa k pase menm? Kòman w fè konnen w pa wè ti nèg machin nan te byen pwòp, ti nèg la annik vin manyen l, li gate machin nan? Men m pa menm konnen anyen nan machin menm, sa m pral fè? Bon, men ou ka wè tou e jan w t ap pale avè l la tou, Bondye ap kale l la, ou ka wè e sa k fè sa. E sa k fè w pran manje a w pote ba li a ou menm? M ap pare tann pima pou di m ou grangou. Men, men, sa l dwe fè nan machin nan la? Manmi, e pa li menm, manmi, ann gad kijan nou ka jere sa oubyen ann rele yon mekanisyen. Poukisa w pa rele mekanisyen an? Al rele l non, al pran telefòn nan anndan, ou wè m gen telefòn nan men m w ap di m rele mekanisyen an. Ou kanpe la tankou yon stati mache bay pòv nan lari a manje. Men, kounya sa m konnen m pral fè nan machin sa la a? Manman men m pa wè telefòn ou an non. Men sa m ap di w la. Moun sa yo gen ti talbè sou yo e li k pran telefòn nan sou nou la. Manman li genlè dèyè manmi. Wouch Mima pitit. Matant mwen yo, nou gon pwoblèm m kapab ede nou? Retire w bò kot mesye sandrezan w menm. Soti la Mima, soti la. M gon ti eksperyans wi nan bagay mekanik. Kisa w gentan vòlè nan machin nan la e sa m mande w? Kisa w gentan vòlè? Gade atè kòn yo, gade atè. Madam, Kisa w gentan vòlè nan machin nan la? Men manmi kite l ede w pou w pa Wè, daprè sa m wè genlè se kab batri ki mal konekte. Anben pase al al mete l non, pase non yo te dekonekte l ale, ale. El map dekonekte se a fout. Men manmi fò moutre l sa. Pandan sa ou mete se al start wi, al start pou wè. Al chita. Manmi oh, ou ta kite m Al chita, al chita Mima. Manman pa sipoze konsa non. Oh mon Dieu, map mouri map fou. Al chita Mima. Wi chè madam, m panse ke lap lè si ke w al gade pou al start li silvouplè. Piga pandan m al start li a ou pran bagay nan machin nan non. Non, t'inquiète. Mima, al chita anndan machin nan Mima. Ou mèt al start chè madam, paske m panse li lè. Wè sa m di w la? E ou ki te konnen sa w fè nan machin nan. Padon kò w, ou tou sanble, padon kò w. Mèsi pou di, di A kisa m pral di mèsi a? Manmi moun nan ede w pa ka di mèsi, jan di mèsi. Ou gate machin nan. Depi se sa w manyen nan machin nan ou gate. Manmi ou wè, vwala. Se pa tout moun ou wè nan lari a ki move moun manmi. Men, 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 al chita, al chita Mima ann ale. Men lajan atè a wi, si w vle w a pran. Oh manmi. Sa pa fè sans non manmi. E pa l ap fè wout sèvi kòlè l voye kòb la? Manmi e pa sa non. Se swa sa l fè a la li montre w malgre l nan lari a, malgre l ap mande, li gen sa k rele dinite, l gen karaktè manmi. Demaske w la Mima, demaske w la, demaske w la. Manmi gen moun ki t ap pran kòb la ki pa t ap remèt ou li. Cheri. Ou konnen depi m piti, m abitye avèk mizè. M pa fèt nan gran fanmi. Donk, gen anpil bagay nan vi m ke m abitye ansanm avèk yo. Men m rive yon moman, pou tèlman lavi ap malmennen m. Gade kòman m ap viv. Lè m ap gad tèt mwen, anpil fwa m ap poze tèt mwen kesyon. Si souf mwen ta koupe, èske m pa t ap tou? Ou serye? Bon bagay w ap di la? Wi. Pitit, toutotan ou egziste, depi tèt sa a poko koupe, met chapo tande, ou mèt espere l, w ap mete l. Ou vle tiye tèt ou, pou jan w ap mal viv la la? M p ap ba w manti, dèfwa m panse konsa tou. M konn di petèt yon jou bagay yo ap vire. Men, tèlman soufrans lan mwen viv ladan l, m vin twomatize. Se kòmsi m vin wè ke siksè, se kòmsi l pa t janm fèt pou mwen. Ey! E pa vre tande. Ou wè sa w ap pase a la, se yon etap li ye. Pa mete nan may ou ke w ap rete atè a pou tout tan. Èske w tande m? M tande sa w di. E ou wè, pandan ke m nan vi w la la, m ap fè tout sa k posib. Li te mèt se kè, li mèt se rès graten yo ban mwen, m ap pote l ba ou. Nenpòt sa m jwenn lòt bò a, m ap pote ba ou. Ou wè pou m kouri vin la, se yon ti bagay m pot pou ou, ou ka manje. Al fè ansanm avèk zanmi w lan. E paske madam nan pa la wi, madam sa tèlman pès pitit. E pitit li a frè mwen ki gentan, ki m gentan pale ansanm avè l di m mèt ale, epi kounya m kouri vin la pitit. Men ou pa bezwen dekouraje tande, m pap twò rete paske ou konnen madam sa se yon madam ki pès li ye pitit. Sa m ap pran lòt bò sa la, m pa gen bouch pou m pale non. Woy manman arèt, m pale ansanm avè w cheri, mwen di w mwen depoze kòb la ok bebe. Non, ou sipoze tcheke akawont ou wi, tcheke kont ou, oubyen al nan bank lan, mande kisa k fè kòb la pa depoze. Sa poko gen 2 jou non manman depi m te, oh! M depoze 200 000 dola pou Bill Gates wi. Ah manman cheri, pa fè sa bebe, tcheke akawont ou pou konn si kòb la moute ou pa. Si l pa moute se pa sou kont mwen ok bebe. Men kounya m pral voye 100 000 dola pou yon nèg la wi bebe. Ah m pa konnen, m pa konnen chouchou. Si w vle la, m pa konn si se sa m te voye a k pa moute, men m pral eseye ankò nan semèn nan m depoze yon bèl kòb pou ou la, si l pa moute ankò tcheke akawont ou. Ok manman? B, M pap ba w manti, pafwa m panse avèk Bondye epi m panse avè w. E se youn nan rezon petèt ki fè deja m pa fè tèt mwen mal. Paske si ke m pa t genyen, gade, malgre w gen fanmi w, ou gen lòt moun pou sipòte. Dayè ou pa nan yon gran travay. Sa w ap fè a pa sifi pou ta menm fè tout sakrifis sa yo pou mwen. Men se lanmou cheri, m pa wè sa anyen ok. Donk m pap twò rete non. M prale paske si madanm nan gen malè l vini l pa jwenn mwen anndan kay sa pitit m ap tou pèdi ti travay la. E ou konnen se travay la ki tout mwen. M ale cheri. Ah men bebe, ou konn bagay yo deja. M a ou renmen w ok princess? Ebyen ok bebe cheri m nan. M ap depoze kòb la, m ap fè tout sa k posib pou m depoze l ok manman? Gen Bill Gates se zanmi m, Obama, Donald Trump. Patizan sa k pase? M ap rele w talè cheri, m wè w kokorat nen w nèg tou santi la. Talè m ap rele w, talè m ap rele w cheri. Patizan. Yon bagay m te bezwen pale avè w, men m pwomèt ou se pa mande kòmsi m vin mande w. Bro, bagay. Men w avanse twò pre m, ou pa ka pran, oh, fè yon ti bak man. Kòman, oh, kòman w fè soumoun konsa mesye? Pale, m ap tande w frè m. Bagay yo vrèman pa bon pou mwen nan lari a. Se pa mande m vin mande w, men nenpòt ti djòb ou genyen, leve bann bwa, leve mòtye, whatever sa l ye a, mennen chen pou mennen pou ou. Nenpòt sa w genyen ou ka ban mwen. M bezwen ti travay. M pa kwè nan mande. Paske frè m, grangou chak jou a pa bon menm. Imajine w y ap imilye m nan lari a, m eseye siye machin, y ap imilye m, tout sa m fè vire kont mwen. Nenpòt sa w ka fè pou mwen. Fon ti vire, fon ti vire. Ou wè ak sa m manyen w? Ou konn kisa m manyen w ak sa? Sal. Men m ap tcheke yon travay. Ou pa tcheke non, m tou gen travay la disponib. Ou gon travay pou mwen disponib? Yeah, m gen travay la kounya. Ok. Men sa w pral fè. Èske w wè kay woz ki anba a la? Kay sa a? Wè, wè, wè. Lè w rive devan kay woz sa a, Yeah. w ap refize kay woz la, w ap pase nan koub sou kote l la. Egzakteman, sou kote. W ap wè yon chantye la. Yeah. Depi w parèt ou di se Mickey ki voye w, nèg yo ap ba w travay la. Ok? Men aprè pou m touche, m mèt vin kote w. Vin kote m, m ap la. Menm si w pa jwenn mwen la, w ap jwenn mwen anba. Bondye beni w fanmi m. Ban m tou kouri. Non, ey, ey, non, vini, vini, vini. Oh, li pa ka konsa, monchè. Pa vòlè afè moun anba. Pa pran anyen sou chantye an. Respekte nèg yo. Ok, baz? Epi lè w ap travay, aprè chanje sa yo sou ou, paske w sal anpil. Ale, baz. Menm manyen m pa ka manyen w. Sa! Jèn gason antre nan peyi blan, se sa ou vin regle, mesye. Ou sal, ou soumoun, ou sòt, ou santi, man. Shit, bro. Wi, konsa dòmi wi. Kòman m t ap fè dòmi? Avèk kalite imilyasyon sa w fè m pran la aprèmidi a. Manmi, oh, bagay sa pase deja manmi. Li pa pase pou mwen. Ou dire twòp. Bagay sa fini manmi, ou la w pale de sa toujou. Konnen w pa ka fache avè m. Sèl pitit fi ou gen, ou konnen w pa ka fache. Pa manyen m, Mima, pa manyen m. Kounye a sa w manje? Ou pa t manje a? M manje. Epi wè Mima, m toujou, wè depi w piti m ap goumen avè w pou bagay sa. M pase twòp imilyasyon ansanm avè w Mima. M fè twòp efò ansanm avè w pou pa konn ran w. Fò w konn ran sosyal ou, fò w konn kote w soti. Ok manmi, arèt. Dja, sa fini manmi. Ok, ok. Nou pa m pap refè sa ankò, ok? So, kilè papa m ap vini manman? Papa w poko nan vini la pitit epi m poko bezwen papa w vini tou. Oh, manmi. Kisa? Antouka, ann kite sa. Manmi, m gon bagay m vle pale avè w. Pa manyen m Mima. E pa manman m ou ye, kòman pou m pa manyen w? Manman konn fache ak pitit. Manmi, m gon bagay pou m di w. M pa gen lajan non. E pa lajan, ou te ban m lajan deja, men e pa lajan m bezwen. Manmi, on favè m ap mande w. Sa l ye la? M konnen w pap asepte wi, men m ap mande w li kanmenm. M pa gen lajan non. Manmi, te kwè talè, e yè ou ban m lajan, ou bliye? Manman, ok. Ou mennen m nan studio ban m lajan, m bay pa lajan m bezwen nan men w. Se vre, sa m bezwen nan men w lan, e lajan ki pral fè yo, men. Piga w fache avè m non. Pale Mima, pale pitit, oh. Ok manmi, sa m t ap di w, èske w wè jenòm nan nou te wè nan lari a jodi? Sa l genyen? Li mouri? Manmi, m pa konnen, m santi sou kè m pou n ede l. Hein? Manmi. Kòman pou ede l la? Men e pa vin kraponnen m la. Kenbe kò w jèn fanm, kenbe kò w. Ede l nan kisa? Ok manmi, men kijan, ok nou t ap, ok, kòm m wè s on moun ki genlè pa gen edikasyon, kòmsi ki pa t al lekòl, nou ka peye lekòl pou li, nou peye yon chanm pou l rete. Nan ki òganizasyon? Manmi, ou kapab manmi, ou gen mwayen pou sa manmi. Men m pa gen òganizasyon k ap ede moun, m pa gen, m pa gen sant, m pa gen òfelina. Nan kisa w ap antre m la Mima? Sa pitit sa ap di m la? Genlè w pa gen lespri? Manmi, sa w t ap fè a manmi, e pou Bondye ou t ap fè l. Enhen, kisa Bondye di m fè la? Aparaman m wè li sanble yon bon moun wi manmi. Bon. Manmi wè si l pat bon moun li tap pran kòb la wè l remèt ou li sa vle di li gen karaktè. Ou pa wè ti vòlè a se wont lap fè sèvi kòlè? M pa konprann ou. Manmi fè m favè a non silvouplè. Ou ka ede l manmi. Ok ede l pou m fè kisa egzakteman? Ok men sa just ban m yon sòm kòb pou m ka fè sa. Ou pa bezwen antre nan sa si toutfwa son. Ki sòm kòb? Manmi silvouplè. Ede m. M anvi ede l manmi. M pa konnen, m just anvi ede l. Si m pa ede l m pap santi m byen. Men, Bondye, sa k te voye m al kote sa a? Silvouplè, manmi. Kenbe kò, kenbe kò m di w. M pa gen lajan Mima, m pa gen. Ah manmi oh! Manmi ou gen kòb ou al nan studio chak jou oh manmi fòk ka ede tou manmi. Oh mon Dieu, mwen pa gen lajan Mima m pap genyen pou m ede moun. Ti sa m genyen se pou m viv. Ti sa m genyen se pou si m mouri bip la demen si Dye vle pou m kite pou ou pou w ka peye inivèsite. Ok sa wap kite pou mwen tou ban mwen kounya. Silvouplè. Anben al pran vòlè nan lari a fè l vin kase kou m non. Mima al dòmi tande men lè li al dòmi. Sa vle di ou pa deside ede m? M ap reflechi Mima, m ap reflechi. Ban m yon ti tan. M ap reflechi. Manmi pa pran anpil tan non. Non, m ap reflechi, m ap fè w konnen. Wi. Bòn nwi manmi. Manmi m pa renmen rega sa non. Oh. M ale. Epi wa sonje m tou sispann met ti bout bagay sa yo. Manmi e pa dòmi m pral dòmi. Bébé, ça va? Yeah, m t ap panse avè w la. Ou te byen dòmi? Ok. Se sa m t ap panse la. Yeah. M bezwen yon ti sipriz menm jan dènye fwa. Ou sonje lè m t ale nan biwo a epi yeah, ou te ak ti rad sexy a epi ou te met pye w anlè epi m te rive sou epi yow, moman sa m pa ka bliye l, m bezwen lòt konsa ankò. Ti sipriz sa yo fè m byen anpil. M pa kilè non pou nou wè sa. M ap rele, m ap rele, pandan mwen vini. M pa konprann, ou ka ban m yon esplikasyon de sa? Ban m yon ti esplikasyon de sa? Ou serye? M pale avè w, ou meprize m? sezi, w ap soti lakay la avèk 5 è di maten, w ap rantre avèk 10 è di swa. Ah, se sa w al regle nan biwo an, se sa? Lè w di w al travay, se sa w al regle? Sa w pale konsa m ap fout yon kalòt wi. Rigo, mwen vle eksplikasyon, silteplè. Pale avè m. Ou pale twòp. Kòman m pale twòp? M ap frape w, ou gate sanw. Ou pa kapab, ou pa kapab, ou pa ka. Gad yon solèy man, fòk m antre lakay. Frè m, sa w fè m la? Ou ban m yon travay fè pou ou, frè m. Depi avè m fin bourike, m fin travay, m ap chache w pou peye m, m pa janm jwenn ou. E ou te di m ap jwenn ou la sou plas sa. Poukisa w fè m sa menm? Kiyès ou ye, frè? Talè, talè, apa nèg a, kòman nèg a ka fè sou moun konsa? Kiyès ou ye menn? Nèg la tou sal menn. Papa m, se sou plas sa la m jwenn ou avan yè m mande w yon ti travay. Ou fè m al bourike nan mason menn. Nèg yo maltrete m, nèg yo prèske pa fè anyen mwen yo kite k fè tout jounen ap travay wi. Ou k fou oubyen mwen k fou a? Talè, ban m di w yon grenn bagay. Kiyès ou ye? A pa pran m nan kòlèt menn. Ou ban m fo travay menn. Wè si w bourike m ap fiziye w. Pa fè kaka sa tande papa. An dèyè travay ou fin ban m fè a, m travay pou ou. Deplase nou papa, deplase nou. Atche misye frekan menm. Yo w ap peye m tande papa, w ap peye m menn. Ou ban m fin fon travay pou ou menn. M fin bourike menn. Cheri, kòman w ye? M anfòm cheri, ou menm? Sa va. M tèlman t anvi wè w. M t anvi wè w tou wi. Ou vin la, ou pa menm pote anyen pou mwen. E sa m di w la, fò w galan. W ap vin wè mennaj ou, fò w pote ti flè pou mwen, vin a ti diven pou nou bwè ansanm. Bebe, ou konnen plas ou se la l ye. Aprè sa, n ap pale konsa Mima pa la, fò m gen kontwòl Mima wi. Si Mima te la, m pa t ap fè w vin la. Epi ou vini, menm yon ti bizou pa ban mwen bebe. Cheri, ou konnen m malad. Ou gen tout tan. Dayè tout jounen w ap jwenn bizou. Ou pa oblije jwenn li jodi a. M konnen, m konnen. Sa va bebe. Aprè sa, kòman w ye aprè absans mari w la? Ah, pa gen absans mari. Se tankou se ou k mari m la. Depi w la, tout bagay konble, tout vid konble. Ya, paske m sispèk ou ban m wòl kontab la sèlman, ou konnen m gen plis don. Men, si se kontab sèlman w te ye ou pa t ap la, pye m pa t ap sou ou, m pa t ap pale avè w konsa. Si m te ka fè tout dan anfas lan, tout ap fè m pi byen. Ou pa pale konsa non. Ou pa ka tou rete. Si l tou rete, nan kisa w ap ye, kibò w ap travay? Ou konnen lè m avè w sèlman, m pa panse avè l, m santi m byen. Wi, men gen lè pou sa, gen lè pou sa. Si l tou rete, kisa n ap manje, kisa n ap bwè, kòman kay m ap fè peye, ki machin ou pral woule? Kilè w bliye se mesye sa k fè w moun ou ye jodi an? Lè m nan prezans ou, m ap pale avè w, m bliye si l te egziste, ou konn sa. Ou konnen, fòk nou fè trè atansyon, paske mwen pa vle pou mari m ta janm okouran de relasyon mwen ansanm avè w la. Baby. M wè w bezwen chanje bagay yo nan men m. Ou remake depi m pre w jan m ap transpire? Se nòmal pou w transpire, fè chalè. Yeah, but Nou just sex friends, mwen m vle plis, ou konn sa. Lè w di m vle plis lan, mwen di w pa repete bagay sa. M pa ka kite mari m. Si m kite mari m la, ou imajine nan ki sitiyasyon nou kapab ye? Premyèman, w ap pèdi travay ou nan antrepriz lan. E dezyèmman, m ap pèdi kay mwen, m gen dwa menm pèdi aksè a pitit mwen, a tout vi de luxe sa yo m gen la. Ou wè m sanble yon moun ki ka tounen nan sa m te ye a? Baby, m pa ka anpeche sa. Ou konn sa fè byen. Depi m bò kote w, m santi m byen. Se pa paske m pa santi m byen tou cheri, men fòk nou jere bagay yo. Malad ou malad nan kè lopital pou ale. Cheri, m pa vle rete sex friend nou sèlman. Baby, jan m di w lan, ann pa konplike bagay yo. Ann ale tikal pa tikal. Epi ann fè bagay yo a tèt. E pa tout lè pou n fè bagay yo a kè sèlman. Ann fè bagay yo a tèt. Paske ou konnen si m kite mari m la, w ap nan pwoblèm e m ap nan pwoblèm. Baby, m ap repete w sa ankò, wè si l te tou rete an Frans, li pa janm tounen, m t ap pi byen. Paske m ta gen plis tan m pase avè w. Cheri. Serye, m ta gen plis tan m pase avè w, m ta gen plis moman pou mwen avè w sèlman san prezans li. Ou pa vle yon bagay pou manje? M pral prepare yon bagay pou ou. M panse, pa gen pwoblèm non. Ou mèt relax ou, m pral prepare l pou ou, ok? Ou pa vle m akonpaye w nan kizin nan? Ou vle sa? Si, baby. Ann ale. Ou anfòm. Mèsi. N ap pale fò sèlman. Yeah. Action. Yo frè m, nou gen pen! Nou pral enjoy wi frè. Yo, sa k gen la? Bon frè m, atansyon. Yo! Gad valè sanmenn, sa ou te nan goumen frè? Talè, talè. Yo, baz, sa k pase menm? Pale fò. Sa w genyen frè m? Se pa anyen non menm, menm bagay n ap viv o kotidyen yo bro. Gade sa menm, misye blese menn. Yo, kote w t al? Ou te pale avè m avan yè. Ou di ke ou pral travay nan mason baz. Pale avè m, mete m klè. Èske se nan goumen w ta ale frè m? Baz, relax, ou konnen m pa yon nèg ki vyolan menn. M konnen! Men baz, m konnen nan lari a la, nou pase anpil mizè, sa ka rive la kèk nèg pwopoze w pou al goumen pou kòb la epi w al bay kache dan lòt bò a menn. Moun pa mennen m anba to konsa. Bon, sa konn pase, patnè m te di w, lè m di w Bondye delivre m, m rankontre ak yon patnè ki zanmi Bill Gates, Obama, bagay konsa. Ou t ap pale m de patnè sa? Epi, misye te ban m yon travay, men, li te voye m al yon kote pou m al travay. M ale m bourike m, m fè 2 jou, men. Lè tout nèg yo ap di konsa, se vre moun yo pa vrèman kòmsi Ayisyen, men m konprann yo di se lè yo kenn yo touche, bro. Lè m ap chache misye m pa jwenn li menm. Jis an aprè midi nèt nèt m vin jwenn misye bro. Lè m di misye bro, m ap chache l pou l peye m paske l te di m ap jwenn li sou plas lan pou m touche. M al chache misye bro. Ou konn lè m rive menm m mande misye touche, misye di l pa rekonèt mwen baz. E sa k fè a bro, misye pran kòlèt mwen menn li kòmanse ban m kou menn. Ki koze sa menn? M ap fè derapaj pou m jere misye pou misye di m si m ba l ap fizye m bro. Ou konnen nan lari a bro. Yo, misye kraze tout figi w frè m. Yo bro! Tout sa menn olye nèg la al fizye menn. Paske ou pa konn demen. Ou konn kisa Bondye ta pral fè m ye demen menn. Paske jan se pa objektif mwen pou m soti dan lamizè. Se pa kòmsi bagay kòmsi m vle pou benefis sèlman pou mwen non. Men anpil, imajine w gad soufrans timoun yo anba menn, tifi kou ti gason tout ap soufri menn. M ta renmen yon moun demen menn. M ta renmen mwen, menm sèl sa m ap di yo menn, kisa nou fè n ap peye m? Pou mizè nou pase nan wout sa menn. Yo, anpil fwa yo repouse nou. Bon, lè w di patnè a chwazi bon travay, m byen kontan menn. Poutan se sa w t al pran menm. Yo prefere nou te nan wout la, kontinye tiye ti machin nou ansanm, bro. Mwen m te gentan kontan menn. Pou mwen, m panse, yo, frè m pral fè kòb. Menm si m konnen ke se pa yon gran bagay ase, men depi w gen ti kòb nan men w pou w viv la, nou t ap ka jere tèt nou menn. Ay! Ay, anfòm? Bonswa bòs mwen, kòman nèg ye? Enben nou anfòm, n ap kenbe. Kòman ye ou menm? Bòs la, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Sa k pase zanmi? Wè vizaj la tris. E sa k pase? Ay, avan tou bòs mwen, kòman bagay yo ye, kòman fanmi? Enben ak Jezi, n ap kenbe, ou konn bagay yo. M wè vizaj la fre, nèg ap gwo nèg wi papa. Gras Bondye. M renmen sa, m renmen sa. Gras Bondye. Bòs la, yon bagay m pase pou m di w la. Pale avè m, sa k pase? Ok. Depi kèk jou, m gon bagay k ap ban m pwoblèm. Se kisa? Ou konn wè timoun ki nan lari yo? Timoun ki pòv, malere, kòmsi k ap mande yo. M ta vle pote sipò m avèk yo. Waw! Bòs la, bagay la tèlman fè m mal, jodi a gen youn ki ap manje yon ti manje, si w wè se nenpòt 50. M ta vle ba yo chak la yon manje. M ta vle abiye yo. M ta vle fè yo fre, bòs mwen. M pa kapab. Raple m non, kòman w rele ankò? M konnen non an se Mike. Mike? Mike, bòs mwen. Mike, ou konnen se yon gwo bagay w ap di la? Se yon gwo bagay w ap di. Men, kontinye non, ban m tande w. Ok. Kisa ki nan plan w menm? Bòs mwen, ou se yon nèg m apresye depi lontan. Ou se yon nèg tou m konnen ki gen kè sansib. Sa vle di m vin kote w pou yon bagay, ou tou prèt pou ede m avè l. Yeah. Gon pakèt timoun nan lari a ki bezwen èd. Yo bezwen manje pou yo manje, yo bezwen rad pou yo mete, yo bezwen fè menm jan ak timoun, yo bezwen voye yo lekòl. Yeah. M vin kote w, m konnen nan zòn nan la, se ou sèlman ki ka soutyen m nan sa. Se ou sèlman ki ka ban m ide a. Ki ka ban m pwojè a, ki ka ban m kòman pou m ede yo. M pa konn si w konprann. Monchè, men kesyon gwo pwen ou touche la. Bòs la, nou pa bezwen ale pi lwen. Ede m avè l. M renmen timoun yo twòp. Yon seri de bèl tifi, bèl ti gason. W ap byen imajine, bòs la, si paran nou, Bondye nan syèl la, pa t ba yo posiblite, nou t ap menm jan ansanm avèk yo. Bòs mwen, ede m! Ede m, ede m. M konnen bagay la gentan make nan je w la. Ou wè la, ou gen je w gentan tris la. Mike, ban m di w yon bagay. Ou konnen m apresye sa, men Mike, bon, pou m sensè avè w, pwen sa ou touche a la se yon bagay ki nan plan m. Okontrè, m gen yon fondasyon ke m ap travay sou li ki rele Excellence Fondation. Pou ede jèn, ede timoun. Timoun, òfelina, fondasyon. Byen tonbe, byen tonbe. Monchè, ban m di w, men ki garanti ke timoun yo ap jwenn èd sa a vrèman, Mike? Oh! Paske, bòs mwen. Ou abòde yon pwen m vrèman apresye sa. Men m bezwen w ban mwen garanti ke èske, ban m garanti, konvenk mwen, pa m bezwen, paske sa w di an, se yon bagay ki vrèman enpòtan. Kèlkeswa sa w ban mwen pou m ede timoun yo, m pap janm wè yo mare w sou mwen. Oh! Bòs la, pou m ta pran rad ou ban mwen m al bay. Non, e pa sa m di. Kisa w vle? Se pa sa m di. Ban m di w, ou vini avèk yon bèl ide. E ou wè m apresye sa. M wè sa, m wè sa. Men m bezwen w pou w ban m yon garanti ke ti èd sa. E yon premye e pa yon dènye. Men m bezwen w konvenk mwen, ban m yon garanti paske mwen vle ke si ke m asiste w, okontrè, m pral montre w ke se yon bagay ki te nan plan m. Pou m montre w ke kòman m konprann ou. Men m bezwen ke ou konvenki ke sa w di a, l ap. Ok, bòs la. Premye etap la se kisa n ap fè? W ap ban m lajan, w ap ban m rad, mwen m ap mete sipò pa m, paske e pa sèlman ou menm, paske e mwen ki vin kote w pou pwojè a, pa vre? Nou tout ekran genyen l. Bòs mwen, sèl sa m ka garanti w. Ou bezwen rad? M bezwen, wi. Oh, bòs la, timoun yo sal. Bòs la, je m kouri dlo, wi. Menm manje m pa manje. Se pa kraze bagay ou non, bòs mwen. Non, pa gen pwoblèm. Menm manje m pa manje non. Tèlman bagay la fè m mal. Menm mwen m anvi kriye. Bòs la ede m avèk yo silvouplè. Mwen ban m yon ti kòb m pral jere. Non, se sa la. E ou konn sa k fòkè nan istwa menn? M sonje mwen kòmsi m viv nan mond imajinè m nan sèlman. Tout lè m ap travay la, m gon sèl bagay nan tèt mwen menm. M di ke se ap peye m menm, m ka fè yon 40, yon 50 dola. Ti kòb sa menm, wè ki bagay nou ka fè menm. Yo menm manje m pa manje depi yè, men nou konnen menm, depi nou pa wè menm, nou pa t fè swit, nou pa jwe. Menm manje m pa manje depi yè, bro. M travay, m fè jounen yè, travay, m fè jodi ankò, travay, bro. E finalman menm, kisa m resevwa menm, se sa w wè a. Yo baz, depi kilè misye fè w bagay sa yo? Ou pa san ou frè frèm tande yo. Epi fò t al lopital baz. Fò t al lopital paske w pa bon menm menn. Sa fè m mal menn, sa fè m mal. Epi, yo m pa fin manje. Yo, ou gen lafyèv wi menn. Yeah. Kèt menn, e m pa gon goud la menm m ta di m t al lopital menn. Ki bagay lopital wap pale a menm? Wè bagay lopital e bagay ki sanble nan moman. Yo baz. Yo nap pranl jan nou konn pranl deja men nou gen fyèv la menn depi dat lapli konn ap tonbe. Non baz. Nan wout la baz. Yo nou pase anpil mizè se vre men nou poko janm rive nan pwen sa menn. Pou figi w kraze konsa, gade plen san menn, ou gen lafyèv ankò. Sa nou poko janm viv sa menn. E m enkyè menn. Bay menn relax menn. Yo se just destine nou menn. Ou pa ka goumen kont sa non baz. Yo lè w wè bagay yo vini menn jan yo vini an nou oblije pran konsa menn. An esperan ke sa va chanje demen bro. Sa vle di bro fè eksè, eseye fè si, fè sa. Kòmsi w ap tounen an plas. Sa vle di p ap vrèman gen gran chanjman. Sèlman Bondye ki te ka desann. Ki te ka. Franchman menn. An pasan menn, m te di w menn avan yè menn pandan m ap siye machin mwen, mwen kontre yon bèl ti fanm bèz. Yo, nan moman sa menn. Manzè pa gade m tankou tout moun non menn, manzè gade m tankou yon moun nòmal wi. Tankou moun nòmal, li gade m epi li manyen tèt mwen, li ban m cheve, li manyen cheve ba. Sa e mwen pou ta panse a tèt ou menn. Se vre m konnen ou te pale m de ti pitit la se vre menn. Ou konnen n ap gen kont tan pou nou pale de sa. Wè nan moman la menn, sa k priyorite a se sante w bro. Se sante w, kreye yon fason men kisa m ta fè. E yow, nan moman la baz, pa gen lòt chwa non menn. Kèt, kèt, e m pa gen lopital menn pou m ta ede w frè. Kèt! Yo sa k pase? Men misye endispoze nan menm la Jezi. Kèt! M pa konprann. Lè madanm ou rele m, m tande w ap maltrete fi a, se sòti byen bonè, antre ta, m tande w menm lonje men sou l ou ba l kou. Sa w ap di la bebe? Kòman sa m ap di la? Ah, li oze rele w rakonte w vi prive nou? Men, se pa kesyon de vi prive, mwen menm ansanm avèk ou pa gen bagay sa yo. Sa vle di tout chalè w t ap ban mwen pou m te kite mari m nan. Sa vle di si m te kite mari m nan, se bagay sa ta pral fè m viv. Cheri, baby, arèt. Non, ou konnen afè bay fanm kou an sa pa ladan l. Ou konnen tout plan sa a, se yon plan m ap kreye pou m ka avè w, pou w ka pou mwen menm sèl. Ou konn se sa m vle, ou konn se sa k rèv mwen. Sa vle di w oblije ap bat fi a poutèt sa? Ou oblije ap maltrete l, timoun ki ret avè w li ye pitit ou? Se tout sa m ap kreye pou m ka elwanye l de mwen. Paske se ou m vle, ou konn sa. Gen plizyè fason, antanke yon djètlemenn, pou w ka elwanye yon fi de ou. Kòman fè pou se e kou w ap bay fi a, w ap maltrete fi a? M tande menm lajan w pa bay nan gran kay lan. Kalme, kalme, cheri. M di w sa, sa yo se plan m, rèv mwen, pou m ka elwanye l, pou m fini a sa. An pasan, ou konn se ou m vle. Ou kwè m toujou repete w sa ke m vle plis de ou. M pa vle rete sèks frè nou. Ou konn sa deja. Ou vle plis de mwen? Ya. W ap bat fanm, ou vle plis de mwen? Just imajine sèlman, mwen menm just imajine bagay sa sèlman. Li ban mwen tèt fè mal wi. Bebe. Ah mwen menm ou konnen. Bagay sa yo m pap pran yo nan men w. Cheri, ou konn se ou ki prefere m. Pa manyen m. M pa renmen sa. Arèt bebe. Antouka, jere sitiyasyon sa. M pa konnen si se kite ou vle kite fi a, si se renmen ou pa renmen l ankò, m pa bezwen konnen. Ou konnen. Men pa bay fi a kou, sa pa ladan l. Ok, sa va, sa va. Men l anmède m. Depi m ap pale avè w, fò l parèt la, fò l vin tande konvèsasyon nou. Vire ale! Si, m ap jere sa. Men ou konnen m vle afas tèm defi sa. Ou konnen m vle elimine sa pou yon fwa pou tout. An pasan, ou prè? Ou prè pou sa? Prè kisa? Ou prè pou nou mwen menm avè w viv sèl, san moun pa anmède nou? Non, non, m pa prè. M pa prè pou sa. Antouka, mwen menm defi m la se pou m di w, bagay sa si w kanpe l. Si w kanpe l, li pa fè sans. Li pa fè sans non. E bagay sa ka fè w pran prizon wi. Si w pran prizon, m pa pral lage w non. m pa rete non, se yon bagay m di m vin achte la pou m te ka fè ti chita sa pale ansanm avè w. Cela veut dire ou pa dakò jan m ap aji a la pou nou ka ansanm mwen avè w? Èske mwen te janm di w ke n ap ansanm? Hey babe, ou serye? Poukisa w pa jis kontante w de sa ke mwen ka ba ou an? W ap egzajere tout bagay. Wow! Sa k pou di w lè w kite madanm ou an m ap bezwen w ankò? Baby! Gen de moman w ap andire, de kalamite w ap travèse. Anpil fwa w konn di meyè mwayen pou ta santi w an vi, se mouri pou ta mouri. Ou di ah, m bay vag avèk tou sa. À quoi bon de vivre si c'est pour vivre tout cela? Men gon kote nan kè m ki di m, si ke m toujou ap viv se ke gon rezon, se ke m gon misyon ke m sipoze akonpli. Et voilà, je me dis, ça en vaut la peine. E mèsi pou jantiyès ou, sajès ou avèk ospitalite. Ke Bondye ap beni w. Mèsi. Men avan pou m mete w kan, m ap kan sòti. M panse ke, m panse ke. 2 jou? Yeah, nan 2 jou. W ap sòti, dakò? Paske distans lan sa, w ap gentan fin okipe w, w ap kontinye pran medikaman yo alè, e fyèv lan ta sipoze gentan tonbe. Men kisa k fè m ap souri konsa menm? Cheri, ou pa sòti atè isit lan non. Ou pa manje. Rose. Wi cheri, sa k pase? Ou pral ban mwen yon ti sèvis wi la. Ki sèvis li ye la bebe? M konnen ou ka pa dakò. Men m ap di w kanmenm. M ap tande w. Èske w sonje jenòm nan m t ap pale w lan? Ki jenòm? M pa wè de kiyès ou vle pale a non. Sa m te rankontre nan lari avèk manmi m nan. Kiyès? Se pa de ti kokorat sa a m tande w t ap pale m, ou t ap pale m nan? Poukisa w oblije di kokorat? M pa konnen, men depi sou jan w t ap pale m nan, m gentan wè de kiyès m oblije di ki. Sa vle di w menm jan a matant ou? E pa sa! Ok, ok, ok. So, men kisa m vle pou w ede m fè? M vle pou w ede m chèche yon chanm pou li. Mwen menm? Ou genlè pa konn a kiyès w ap pale la. E pa de ti jenòm sa mwen di w pou w ede m, e pa ou k ap peye l non, mwen menm k ap peye l. Non, m p ap kapab. Dezole. Sa k pase? Non, m pa vle, m pa vle. Ou sipoze dakò, e besti m ou ye. Non, mwen p ap kapab. Ou pa t tande matant mwen t ap pale, non l pa vle. Talè, matant mwen ki zanmi w lan oubyen mwen menm? Ou se zanmi m, se vre, men. Ou se kouzin mwen, ou se zanmi m, m mande w sèvis ou pa ka rann mwen li? Non, mwen p ap kapab, dezole. Enben, mwen menm ki fè tèt ou? Non, kouz. Matant mwen pa fè tèt mwen, jis, m jis pa renmen. Pa gen jis, annik di wi w ap ede m ou fini. Non, kouz, m pa renmen de moun ou t ap pale m nan, mwen pa vle, m pa renmen sa. Fò w ka tande lè m pale w tou, o. Ou kòmanse ap nève m wi, m pa konprann ou non. M pa nève w cheri, ou plis nève m. Ou te alèz avè m. Depi m ap pale w de jenòm sa, m wè ou kanpe. Non cheri, mwen pa renmen jenòm nan, pa pale m de li. Ou konnen l? M pa rekonèt li se vre men. Kijan w fè pa renmen yon moun ou pa konnen? M pa renmen l ok. Paske w tande manmi m ap pale, ou pale tou. Non. Antouka, m pa bezwen konnen. Akonpanye m nan Walmart la demen silvouplè paske m gen kèk bagay fò m achte pou li. M pap kapab ok, m gen lòt bagay pou m al regle, m pap kapab, dezole. Relax kou, sa w gen? Oh, m pa kwè pou m ta gen yon bèl kouzin konsa se yon kokorat konsa pou l ta pral damou non, sa k pase w menm? M di w konsa piga w repete mo kokorat la. M fèk ka repete Non! sa wi! Arèt! Ou gate sanm, franchman. Ou pa ka trete yon imen parèy kokorat. Qu'est-ce que ça veut dire? M pa konprann ou. Ou relax? Ok kouz, pa gen pwoblèm, m vle ede w. Menm ke m pa asepte vrèman non, men antouka kòm e kouzin mwen w ye, m vrèman renmen w, m ap ede w nan yon fason kanmenm. Antouka, pa, sa n ap pale a la antre nou li ye, piga w di manmi m sa non. Non kouz, sa ret antre nou, m p ap di matant mwen sa ok. Ok. M p ap di sa. Ey, e pa dat non Kala fè yon kafe deyò a la. Eseye rele l pou wè, l gendwa gen kèk ti Kala! Kala! Kot kafe a? Oh! Hey, ou bliye nou. Kèt. Yon bagay k ap ban m pwoblèm depi yè swa. Gon pakèt Venezyelyen ki vin ret nan zòn nan la. Yo pran pòz raketè yo, mafya yo. Yo bezwen sou mwen yo bezwen bon. M pral fè yo wè kiyès ki Mickey la. Mwen menm wi. Depi yè swa m pa ka dòmi pou bagay sa. M konn sa m ap fè. M pral moute yon rezo. Ou wè rezo sa m pral moute an la? E li ka pi pwisan nan zòn nan la. Sèl touye m p ap touye moun. Aprè sa tout kou raketè m ap fè l. Enadi, enadi, fes! Se mwen k Mickey la. M pral jere zòn nan. Yo pral di gen katèl nan zòn nan, gen nèg k ap bay pwoblèm manti. Venezyelyen, Kiben, Ris, tout lòt nasyon, bwa kale! Mwen k Mickey la. Yon ekip ti janjan, men m pa pale espanyòl. M fè sin. M wè nèg yo kòmsi, yè la m gon 50 dola k tonbe, mwen gen youn ki t ap bagay. M fout yon kout pwen nan do nou. Pip! Touye w. Big! Push. Mwen menm wi. M pral push up ti malere yo la, ti egare anba yo, ti kokorat yo, e sa m pral fè. Deja yo pa gen mwayen nan men yo, m pral fè yo konnen ke yo se lapolis. Zam sa ka ba yo manje, ka ba, ka fè yo viv. M pral met bagay nan men yo, m pral jere perimèt lan la. Oh oh. Ki ti Jewòm menm. Banm tou tcheke nèg yo la, valiz mwen tou nan do papa. Zanmi pa m. Frè m, sa k ap fèt? Ah nou anfòm man. Wè nou anfòm, nou kòmanse sou pye man. M kontan, Se sa k vi a man. Nou se wozo bro. Menm lè nou pliye, nou pap kase. E bro, m ap di w anpil mèsi bro. Anpil mèsi paske miss lan di m pandan tout tan m lopital la man, ou rete la man. Yo, m pa gen mo man. Ou wè lavi, yo di w gon tan pou chak bagay. M raple m lè m te kwaze w sou plas lan man ki t ap eseye fè tèt ou mal, ki t ap tiye tèt ou bro. Yo, si m pa t anpeche w fè sa man, jounen jodi a m te ka gentan anba tè baz. Paske lè w ap esplike m istwa a man, yo. Antouka man, M pap ba w manti, tout lè w lopital la man, yon sèl bagay ki nan tèt mwen. M ap priye, m di Bondye man, ede frè m nan. Paske yo, bay, m sonje lè nou te fèk kontre man, sa ki te fè nou kontre a man. Egzakteman. Yo nan yon moman bay nan vi m, pou mwen, lavi pa t gen sans ditou bro. Ou pran m, ou konseye m, epi ou fè m rebay vi m sans ankò, man. Menm si se pa vrèman vi sa ke nou te vle a, man. Men m kapab di lè nou genyen, nou viv ansanm, sa nou genyen nou separe. An palan de sa, bro, m konnen ke ou malad, sante a poko twò bon, men nou pa ka kite grangou touye nou, frè m. Yeah, man, fò n kòmanse panse. M gen pen, m gen sik. Sa w di m la? Men pa gen dlo, baz. Yeah, pa gen dlo, man. Oh, a e pa dlo kate a la? Dlo sal sa menn. Yo, ou malad wi menn. Al bwè dlo sal sa wap tou mouri. Ou wè patnè a pat touye w? Kout pwen pat touye w? Dlo sa ka touye w big man. Ann fon ti evalyasyon. Se vre dlo atè a gen mikwòb. Yeah. Men si n bwè dlo atè a, si n ap mouri, nou ka mouri nan 1 an, 2 zan, paske mikwòb la pa touye w menm moman. Men si n al kite grangou touye nou, e kounye a n ap tou mouri. Yo, pandan w di la, pandan w sou pye w la, wap fè m, wap fè m ri baz. Wap fè m ri menn. Antouka, yo, n ap pran dlo a, n ap pran dlo a, nou jere m. Ou si bro? Depi w vle, n ap fè l. Yeah, man. Yo. E misye ki te bat mwen an, man. Kot misye ap vin la, misye ap vin sou nou. M di, ah, bat nou, baz. M la. Yo, e misye, man. Jan m te di w la, e bro. Kalase ap tèlman fè manje long pitit. Fi sa e konsa l ye wi pitit, m pa vle wè l jan wè m ye la. Ok, ok pitit, m konnen w wi, otan, otan. Ok sè m, m konnen moun yo toujou ka pran pou li. M wè son pale a kala menm wi. Sitou vye moun andeyò sa yo m tèlman pa vle wè yo pitit son bagay grav. Kala! Kot kafe a? Mezanmi sèm, dat ou pap fon kafe la pou nou pa janm pote. M mete l la. Mèsi. Dat sa w kanpe la ou pa wè pou ba nou kafe sa deja ou menm. Bon kafe la pou lonje m ou mwen pitit ki fè pès konsa. Ap gen la e travay lap travay wi. Mèsi. Sa sa ye la yon dlo kafe mon kafe sa pa ka fè li menm. Ah! Tèl nyès tèl matant. Mwen la ka pa lòt. E ou menm madanm? Sa w gen ou kanpe la w ap tann la toujou la? M gen kèk bagay pou m di. M te gentan santi sa. Depi w kanpe la m wè w rete la w ap fè majorèt la. M gentan santi se yon bagay w gen pou di m. Vin non. Landjèz, vini, vin chita. Sa k pase? Pale avè m. Sèl sa ke m ka di w, menm lè w wè m pa mete m sou bò tout moun nan kay la, men m konprann tout bagay k ap pase nan kay la wi. Sa w konprann nan? Tout bagay? E timoun piti m ye? A vle di lè w dèyè a la, w ap fè ti kafe w. Lè yon moun panse kafe w ap fè vre, w ap fè de bagay alafwa. Non, e pa sa. Se pou travay la m travay, men kòmsi sèl sa ke m ka di w, swiv kò w. Depi w wè ou renmen l, m avè w. M avè w. Pa okipe manman w k ap pale. Pa okipe menm ti dam ki te la m wè k ap fè stil sou mwen, pa okipe l. Pa okipe w tande. Sa m konnen fò m ta gon moun pou ki ta avè m. Fò m ta gon moun ki gen bon kè menm jan avè m. Dayè nan lavi sa ou pa dwe ap meprize moun. Nenpòt jan moun nan ye fò w aprann sipòte l. M renmen kè w gen an wi. E epi e sèl ou k ban m valè isi a. Madanm nan gon jan l ap sakaje m. Men pitit ou konnen moun sa yo depi yo gen lajan yo panse tout bagay yo ye. Manmi m sitou. Mwen renmen sans manmi m menm wi. Mwen ba yo wi, mwen ba yo men m pa ka fè gwo kòmsi m pa ka pale. Antouka fè kòmsi w pa konnen anyen tande pitit pou jere ti travay w tande. Wi, e sa m fè. Paske mwen menm se vre m alèz avè w m renmen w men si manmi m di l ap revoke w m p ap ka fè anyen pou ou. Fè kòmsi w pa konn anyen. Wi e sa m ap fè. Ebyen madmwazèl, m deplase wi, m pa vin fè esklavaj nan dèyè. Fè pridan m di w sèlman. Wi, ou pa la wi. Gade w pa la sa. Kay la konn tout bagay nan kay la wi. Ba l respè. Kafe a bon. Misye, poze w baz, nèg la pa ka bat non. Kòman nou ye ti mesye? Trankil ou bon. Misye w ki te bat ou a baz? Sa k pase? Ti la misye. Sa k pase m pa ka bat li a? Yo, m pa ka ba w respè non baz, ou bat zanmi w. M pa ba w respè, ou pa nan nivo m ba w respè, ok? Ou gentan desann nivo. Si m ba w respè, m blaze tèt mwen. Frè m ap pale ansanm avè w, m akòde m ansanm avè w. M se a mande w ekskiz, ok freo? Tout moun ka fè yon erè nan vi. Yo, misye w ki te bat ou a baz? Pati sa m ap pale menn! Sa w pa tann m ap pale menn? Sa k genyen menn? Yo baz, se gen zam menn mèd. Sa k genyen menn? Ou vle yon pli baton tou? Non men baz. Bon chita kanpe. Chita, chita, chita. Jan sa ou yo. Chita pou pale monchè, chita pou pale baz. M pa bezwen chita bò kote Respè monchè. Frè m. M vin kote w baz mwen. M konnen m te fè yon derespektan, pa vre? M mande w ekskiz. Padone patnè w. Padone patnè w. Mwen chita. Sa yo chèf. Yo, m pa kwè nan, m pa kwè nan ekskiz ou mande m nan non frè. Ou wè menn, m pa ba w manti menn, ou voye m lopital menn. Mande misye, m tonbe nan men misye menn, m manke mouri menn lopital menn. M konprann tout bagay. Se sa k fè yo toujou ap di Ayisyen menn pa gen sans de kòmsi tèt ansanm lakay yo menn. Sa vle di nou vin yon kote menn, nou vin ta met tèt nou ansanm, nou vin reyalize yon ekip bagay menn. E goumen nan lè m chen manje lòt. E m te di w sa menn, misye fè m travay, misye pa peye m non menn. Se pa tout mal sa yo menn. Domaj yo di nou. Antouka, kòm misye tcheke nou la, ann tande misye. Nou konn kisa misye vin di nou. Kounya m wè w ap pale menn. Kounya m ka ba w la men. Frè m, mesye m gen yon kado pou nou. Yon kado? Kado. E n ap viv trè byen. Ok? N ap tande w wi chèf. Ok. Mesye, m gen yon gwoup m bezwen moute la. Gwoup m bezwen moute an, se kisa? M bezwen ti kokorat ki nan lari a. Pa egzanp, nou menm, pou m ka moute gwoup mwen bezwen an. Ok? So, m wè w vire tèt ou, sa k pase bòs? M ap pale ansanm avè w, fò w tande m wi frè. Ou pa gen ap trete nou kokorat men. Nou konnen nou sa vre men. Yeah, se sa nou ye mesye. M pa ka fè diskriminasyon kòmsi m ap eseye. Nou nan lari a, nou pa mande non, e travay nou travay frè. Ou wè sa? Atansyon, e veye aprè. Èske w wè sa? M ap ba nou chak youn. M ap ba w youn, m ap ba w youn. Avèk sa, n ap ka defann tèt nou. E kon pakèt bèl ti fanm nan lari a. Nou pa bezwen nan pale anpil. Nou se polisye. Sa legal. Bagay m renmen wi baz, polis. Bèl bagay wi menn. Baz imajine w nou nan vil la la, zam nou nan men nou. N ap fè lòbèy. Pran ti manyen pou wè. Pa peze sa. W ap pèd dwèt ou la. Kèlkeswa moun ki ranse avè w, ki pale anpil avè w, ou gen sa nan men w. Li deja w legal. M ap ba w pa w la. Bro, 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 dezole menn, baz mwen antouzyas menn, pou bay ba misye a bro. Yo, silvouplè bro, pa antre nou kote m wè w vle antre nou an. M te deja di sa nan kè m, c'était trop beau pour être vrai. M pa kwè a tout kè w te vin. E bezwen w bezwen nou, sa vle di w bezwen nou kòmsi yon alye pou nou antre nan gang, bann bagay. Oh, pa fè sa, pa fè sa. M di w, gang gen rapò a sa, baz. E pa polisye m di w, polis. Yo, yo, fèmen bouch ou menn, kite m pale a misye menn. Yo, tanpri, ou wè nou la, n ap viv ti vi nou nan lapè. Tanpri, ale frè m, kite nou, kite nou anpè menn. Wè m ap sipriye w, wè m ajenou. M ap mete, bon, bay misye zam ni frè m, bay misye zam ni frè m. Yo, m bay nèg la yon zam menn, m ap ba w pa w la tou menn. Ale, non mwen m pa vle, m pa vle, fè m gras, m pa vle, m pa vle. Mwen rèv mwen se pou m polis. Sa vle di m gen anpil rèv. Sa vle di nan sans sa bay si m di sa m nan ta vle men frè m se gran frè m. Epi se pou konsèy li pa sou sa, mwen menm tou m pa sou sa baz. Baz tanpri ale, epi bliye nou tanpri, bliye nou. Fon jan bliye nou frè m. M bliye nou. Wè m met ajenou nan pye w. Bliye nou avèk bagay zam ou. Ou bezwen nou antre nan prizon moun bagay menn. Yo, atansyon a prent lan wi frè m. Ou pap touye nou non frè. Sa vle di m panse. Relax, relax, relax. Ou menm, ou anfas mwen. Ou konn poukisa ou anfas mwen? Misye vle pran zam nan. Ou pa vle pran l? Ou anfas mwen bro. Ou anfas mwen. Yo. Frè m, m swete w chanje mantalite w, ok? Pa pran se ti sistèm. Depi w vle yon bagay, fò w fè l. Se mwen Mike ki di sa, ok? Yo! Yo wè misye ale, wè misye. Anfas mwen tande frè m. Misye ale baz. Jan mwen la misye pa sou jwe non baz. Wè men, e bagay nan bagay nan afite sa a men ki ap mete nou lage nou nan tou a men. Nèg la pote yon zam ba nou, bagay se gang misye ap kreye bro. Ou t ap pito l touye nou bro. Ah monchè pa fè sa monchè. Misye te kanpe sou touye nou la, wi, frè m. Bondye fè misye ale, menn. An nou poze nou, baz. An nou rete deyò a, menn. Fè ti, siye ti machin nou. Kounye a menm sou dlo sikre a ou fè lide m pa sou li ankò non menn. Ou pa wè m ap tranble, baz? Depi m wè zam papa mwen, zam nan mwen menm lè l nan men m. M pa renmen lè l anfas mwen non, bro. Misye met zam nan nan tèt mwen, bro. Depi nèg la parèt men nèg la gentan ap diskrimine nou, oh, li bezwen kokorat. Men ou gen kouraj wi baz, ou gen kouraj wi bro. Ou gen kouraj menn. M pap ba w manti menn, misye trè, trè fistre menn. M gentan pè la baz. Yo tcheke kèk ti mamit atè a menn, ou ranmase dlo a menn. Nou la jere sa vre menn, m grangou la baz. Ebyen gentan jere sa menn. Ebyen m pral tcheke dlo a menn. Shit man. Kounya la Bondye misye pap kite m anpè non men kounya di m anfas li. Franchman. Yo fè rapid papa men. Wi la map travay, li pap leve li pap leve deja. Kot Mima jwenn lajan pou n achte rad pou gason? Men Tatou bal kòb, pa bal bal kòb, li sanble yo l achte pou li. M pa konprann bagay sa. E poko, nèg la konn vin la? Pitit vwazin nan? Non. Èske w raple w machin nou te an pàn ke li te ranje machin nan pou ou, te ba l yon kòb li pa t pran l? Kiyès? Ti kokorat ki toujou ap siye machin nan lari an. Wouch pitit pa repete bagay sa. E pa ti patnè m te rankontre ki ap siye machin nan? Wi, ti kokorat ki te siye machin pou ou tou dènyeman an. Èske w raple w li? Ebyen, Mima tonbe damou ti gason sa. Oh Bondye, m pèdi kouraj mwen. Kòman Mima damou nan? Kot Mima konnen? On sèl fwa Mima wè nèg la wi. Mima damou. Li foul anraje men li menm dim pou m mennen l nan store pou n al achte rad pou ti gason an. Ah! Ou kwè Mima ta fè yon bagay konsa pitit? Wi tati jan m kwè m pa ka ba w manti. Antouka pa enkyete w. M pap repete l anyen. Yo ok tati, se frè wi. Pa di l sa non. Ou pa bezwen enkyete w cheri. Okontrè mèsi anpil pou enfòmasyon sa. Uhmm l ap itil mwen anpil. Sa k fè Mima cho a l ap fè l frèt. M ap jere sa. Yo ok tati, m swete sa. Pa gen pwoblèm. Toujou veye mwen, veye anwo, veye anba. M ap fè sa tati. Uhmm. Se sa l fè avan yè, Mima fè figi l di tankou papa l. Pou l vin di m pou m ede ti kokorat la, pou m ba l lajan, pou m peye lekòl pou li. An! Kòm mwen pa konprann bagay sa a. Kilè Mima te gentan konnen nèg sa a? A! Ou gen rezon w di w piga w fè pitit a nenpòt nèg la. Bagay sa e kot fanmi papa l yo l pran l kanmenm! Salòp sa e pa kote m li pran l. Gad yon koze! Pat janm wont devan tifi a. Yo bro, mwen remake anpil chanjman lakay ou wi man. Ah bro se de mayo a short la man, e miss la k ban mwen baz. Bon okontrè li di m konsa ke. Ti dlo sikre kap bwè. Yeah, li di m konsa ke m ka pase kote l ankò. Men ou konnen m pa vle tankou parèt twò twò kokorat. Sa vle di m pa vle moun nan fin ede nou men nou pa menm kwè nou, Nou peye l byen menm, ou wè sa m vle di w dayè nou pa gen mwayen pou sa. Sa vle di menm pou moun nan di m al repase kote l ankò paske. Bon, mwen nou dwe trè trè rekonesan, man. Sa ede nou anpil anpil, man. Yo menm, epi talè a la menm. Frè, mwen bon ti, si e sou kòb mwen t ap gade l pa t ap ba w sèvis, man. Moun. Men sa k fè m plezi, ou anfòm, m santi ke se lòt vibe. Hein, ti pen sa, ti pen sa chè an palan de sa, e sa k pase, bagay yo chanje. Yo menm te konn 5 dola, Basilak, ki bagay, yo, ou konn sa m ap reflechi yèswa? Avèk mwen menm, lè m te piti tout rèv ke m te genyen. Rèv mwen bro se pou m te yon gwo doktè man. Yon gwo enfòmatisyen bro, yon gwo biznisman, mizisyen men imajine w gen laj ap monte menm, tout rèv yo tonbe nan dlo. Bro, Ayiti menm, m gen enpresyon men yon moun ki tonbe nan tè sa menm. E kòmsi w ap viv lanfè a depi sou latè wi bro. Bro. Pa fini vre non menn. Imajine w gade nou kite peyi nou menn, bandi pran peyi nou menn, nou oblije kite l. Gad nan kisa nou vin tonbe. Ey yo John fè map baw manti menn, ou wè chak fwa m nan lari a menn map sonje nèg sa ki dim li anfas nou an, kèm sote menn. Sa son lòt pwoblèm. Men, ou wè sa w sot di an menn, li gen anpil, anpil, anpil. Lè m kalkile frè mwen menm, mwen renmen mizik men, son bagay tèlman pasyone. Yo, men domaj menn, peyi a blo nou menn. Gade kisa nou devni. Rèv yo toujou la wi. Men dèfwa n ap di ki wout n ap pase pou rèv sa yo akonpli. Bro. Jiska prezan Bondye sèlman ki konnen menm. Men bro, m gon konviksyon menn, bagay yo gen pou chanje. M pa konn ki may nou pral mete nan lari a, ki estrateji nou pral mete, men tout sa ki nan kè m, nan tout entisyon m di m ke bagay yo p ap ret konsa pou nou baz. M santi sa tou wi. Pafwa m pa vle pale l paske m pa vle pou moun al di ah tout tan w ap di yon sèl pawòl. Men rèv nou men li toujou enpòtan menn pou rèv la rete nan kè w bro. E m gentan konnen ke depi nou travay pou sa n ka reyalize l menn. Menm jan lòt moun yo nan lari a menn. Paske tout imilyasyon nou pase nan men moun menn. Ou panse Bondye menn, se nou Bondye ta pi rayi pou n ta rete nan pozisyon sa pou tout vi nou. Sèl si, sèl si, bon, m pa konnen, petèt gran paran nou ta fè yon bagay, men nou menm nou pa t, nou pa t, nou pa t, nou pa t patisipe nan sa, m pa kwè nou te ka peye pou sa gran paran nou fè. M pa kwè nou. Ou pa fè m tris non, apa. Ou konnen mwen m pa renmen melankolik sa, ou pa fè m wè ladan yo. Bro, fòk nou met yon estrateji sou pye men, pou nou konn kòman nou pral fè men, pou nou soti nan sa ke nou ye an. Paske bro, anpil moun konte sou nou men. Nou se jèn men, nou se avni peyi. Objektif mwen se vin travay nan peyi blan menn kòmsi pou n fè yon lòt bagay nan peyi nou menn, pou n kreye dè zanplwa pou lòt moun menn, pou n, pou n, pou n, paske Ayiti p ap ret jan ke l ye a. Ou pa janm konnen men nou ka wè demen menn nou patisipe nan evalyasyon Ayiti bro. Men a vle di bro, plan an menn dwe kòmanse depi jodi an baz. Souvni lavi nou pap janm efase. Malgre destine nou te mal trase. Malgre tout sa m fè, se ou ke mwen wè. Oh Bondye, kisa pou m fè? Paske mwen ak ou, Mwen ak ou ak lanmou li, mwen ak ou ak tandrès li, baby. Mwen ak ou ak lanmou li, lanmou li, tandrès li. Une triste séparation qui brise nos liens, mais notre imagination, c'est notre bien, notre histoire et notre amour, c'est ce qui nous guide partout, malgré tout, malgré tout, on n'est rien qu'à nous. Mwen ak ou ak lanmou li, mwen ak ou ak tandrès li, baby. Mwen ak ou ak lanmou li, mwen ak ou ak tandrès li. Nou koule, nou koule, mwen ak ou. Sa vle di menn yo pòt de sòti a bro m pa wèl paske wout yo etwat anpil menn. Yeah, bro, m pap baw manti man. M toujou kontan man lè map pale avèw. Paske pou mwen menm lè w pa zanmi m ankò, se frè m. Oh, frè m ye monchè. Mwen menm youn nan bagay m ka pwomèt nou, si m pase avan, map pase pran w. Men m pa konnen si ou menm, si w pase anvan m kòmanse a pye. Men m panse ke nou chak gen yon rèv, sa ka rive youn akonpli avan lòt. E m espere ke Bondye tande priyè nou. M rete kwè mwen menm, si m pase, ou pase tou. E ou toujou di m sa tou, depi ou pase, m pase tou. Ou konnen men youn sa k nan tèt mwen. Ti pitit mwen an. Ti pitit? Ou gen pitit menn? Pale klè papa. Ti madanm mwen menn. Yo, èske ou konnen m ap viv nan yon mond imajinè, bro? Mwen mande kiyès w ap pale. M ap viv nan yon mond imajinè, se kòmsi m te marye a manzè deja. Nou te nan yon kay menn, n ap viv yon bèl vi, bro. A vle di, bro, m nouri rèv la nan tèt mwen menn. Pafwa ou konn wè m rete menn m ap ri pou kò m menn. Yo, ou pa konn pou ki rezon non menn. M ap imajine m avè l. Malgre m pa konn non l, m pa konn anyen de li, m pa konnen si m ap janm wè l ankò non menn. Men ryenke de reve avèk li, m santi lavi m konfòtab bèl. Bro, mwen lavi a pi bèl menn lè m s on jèn. Bon. M pa konnen kisa lavni rezève pou nou. Menm lè m konnen li p ap janm wè nou moun tankou m. Ou tèlman pale de ti fanm sa. Se kòmsi li vin fè pati team nan. Se kòmsi se nou 3. Nan tèt mwen, m ap imajine, gad menm, kijan fanm sa ka bèl konsa menn. Kòmsi, toujou pale de li souvan menn. Dèfwa, m ap eseye imajine vizaj li menn. M ta renmen wè l yon lè wi menn. M ta renmen wè l yon lè menn. M swete ke, men ou pa janm kontre l depi jou a menn. Papi, ou te di m madanm ou byen bezwen w menn. Fò al kote l. Fò jere sa e baz. Yo menn, a pa manje pou yo menn. Oh! Sa w kwè gen menn? Menn, yo, ah. M ap manje. M ap manje menn. Paske li te di l bezwen m. M ap tounen baz. Ou wè sa yo k la, ou gentan konnen m ka. Boulèt kanno sa, yon ti moman tan m ap voye yo ale pou ou. Ou mèt poze w. Mezanmi pa manje tout non ala. Pa manje tout non. M ap pran 4. Ou gou. Ben man, lage menn, al kot manzè. Yeah, pa gen pwoblèm. N ap pale menn. E m byen kontan ou fre epi chemiz mayo sa fò chanje m depi avan men nou mayo sou men. Yo, pa banm dezòd sa yo non apa. Ma maison là, elle m'a beaucoup manqué. Kot madanm mwen, kot pitit mwen? Papa! Bebe, kòman w cheri? M anfòm. Dat m ap tann ou la ou pa janm vini. Ah, ou konnen men m t ap pale avèk zanmi m nan. Kòman l ye? Li anfòm. Talè m ap pale w plis de sa. An nou pale de tèt nou. M sonje w anpil wi. E vre? Ah. Mwen menm tou wi. Ou konnen madam nan pa lache m yon may pitit. Tèt chaje. Ou konnen m te oblije rete nan lopital la avèk zanmi m nan. Men gras a Dye misye trè byen. Se sa k fè m plezi. E se yon nèg men, misye se yon frè l ye pou mwen. Ou wè miss la te ale lopital la, kote l la? Yeah, misye an byen jere l mwen menm. Bon, gras a Dye misye trè byen. E m ap remèsye w, m ap tou pwofite remèsye w. Pase, m pa ba w manti, m te tèlman dezespere nan moman an, lè ke m vin kote w lan, ou ede m. Non sèlman ou ban m kòb, epi ou ban m kontak miss sa ki byen jere zanmi m nan men. Sa pa anyen bebe, depi se pou ou mwen prè pou m fè tout bagay, ok? E lanmou, ok? Anpil mèsi. M la pou m sipòte w nan tout sa w ap fè. Ok, ok. Ou pran swen kò w, ou manje? Yeah, nou ap fè sa, ou konnen. Depi zanmi m nan byen, N ap manje, bon, epi, enjoy, m sot enjoy mesye la. Mwen, misye trè byen, nou sot manje ti pen, nou bwè dlo sikre nou. Jan l konn ye a, ou konn bagay yo. Ok, pa gen pwoblèm. Yeah. E ou menm, di m non, kòman w ap dewoule nan travay la? M la, m ap pran sekous, pitit. Sèlman ti demwazèl la sèlman ki la pou mwen nan kay la. Aprè sa, madam nan se yon pès. Ou konn tande pès fini? Oh, e vre. Wè, depi madam nan ap dòmi, m gen lapè m. Depi w wè l la, li mèt pa di m fè anyen. Pale l pale sèlman, m gentan pè l. Fi sa? Konnen w pa Travay kay moun pa dous, non. Men m oblije, m pa gen lechwa. M vini nan peyi moun yo. Èske m ka annik chita ap gade? Antouka, ou konn bagay yo e konsa. Sèlman depi w ap travay, ou konn poukisa w ap travay. Paske anpil fwa nou oblije pran pasyans. Dèfwa se pa paske ou pa gen kòlè non, men ou oblije mete kòlè a de kote paske ou konn sa w vle. Wi, ou konprann? Ou oblije. Apre sa. Sa w pral fè talè? Nou talè nou pral fè yon ti flannen. Bon, sa k pi enpòtan m te vle wè w jodi an epi pou m te remèsye w paske zanmi m nan te. Tèlman m t ap tann moman sa, franchman. Wè m pa menm gen tan menm, paske madanm nan pa la. Sa k pase? Sa lè ogmante. Epi demwazèl la pa la. Sa lè ogmante, ki fè w vin bèl konsa? Ou vin pi bèl wi. E pa vre? Oh! M te toujou konsa wi. Ti tan m fè, epi ti tan m fè m pa la tou. Pa gen lòt ti gason k koze avè w. Non, non, non. E demwazèl la, demwazèl la, m di l m ap vin rankontre w, kounye a li abiye m jwèn nan. Demwazèl la wi ki ede m konsa. On bon moun li ye wi. Prefere tout moun sou latè te demwazèl sa pitit. Ok, ok, ok cheri. Ay! Apre sa, sa w gen pou di? M te kontan ti moman sa pitit. Epi tou cheri, m ap remèsye w. Poukisa? Paske w chwazi renmen m. Ou pa konnen m nan lari a bay. Dèfwa, konn gen ti fanm, m konn renmen yo, bagay sa yo, men yo pa ret sou mwen, yo wè m twò sal. Men ou menm ou pa gad sou bagay sa yo. Sa pa ladan cheri, m pa la pou m jije whatever moun. Lanmou pi fò ke tout sa w pa ta imajine. Se yon bagay ki fè m kontan anpil. An pasan bebe, m sispèk miss la renmen zanmi w nan wi. E vre? Wi. Li pale m de sa, li di m oh sa m panse de misye bagay sa yo. M di m pa konnen l. Se zanmi w li ye, se sèl ou menm m konnen men li renmen l wi. Nòmalman m pa ka kache w. Manzè p ap sis non paske zanmi m nan, zanmi m nan gen yon ti fanm li renmen. M sa menm konn non ti fanm nan. Epi renmen l? Oh! Pou jan ti fanm nan te pran ka misye. Ou konnen lè nou nan wout la, nou plis jwenn moun k ap imilye nou. Ti fanm sa gen yon jan li trete misye. Non sèl jou, li skane nan lespri misye. A vle di tout tan l ap pale w de li la? Oh! Misye tèlman pale m de fanm sa, menm mwen mwen anvi konnen. Tèt chaje. Antouka, ann pale de tèt nou cheri. Enben, bebe. Ann al fon, ann al fon ti, yon ti enjoy nan pak la. Wi, ann al fon ti mache bagay sa yo. Paske madam nan, jodi a la m pran jou a nan men madam nan. Sa fè l revoke m de pye pou ou. Sa fè m wè w bèl konsa. Wi. Ann ale cheri, ann ale. Love Fitness. Lanmou se pi gwo byen ke nou gen nan nou. An nou chèche anplè l, enkli l nan nanm nou. Kote li wè gen gou anmè. Pou li kraze baryè. Kote siksè ap viv nan fènwè. Pou li pote limyè. Nou eritye d'on bagay ki si fò. Apre pwisans Bondye se li k pi fò. Chak imen ki pran l ap vin pi fò. M ap pale w de lanmou. Destine w, destine w. M k ap mete l sou wout ou. Destine w, destine w. K ap fè w konn gou lanmou. Sa te ekri yon jou pou n te. M te wè kè kontan, Bondye. Lavi a pa ofri mwen tout kontan. Oh, madam, kòman w ye? Salut. Woy, kòman w fè konnen kote m ye? Zanmi w nan te di m ke se sou pon an m ap jwenn nou, donk se la nou rete epi. Wow. M vrèman dezole wi, like m te pase kote w, ou ka fè yon ti chita bat pou konnen. Li pa tankou yon kote luxe tankou lakay ou men kanmenm. Men non, pa di sa. Oh. M te gen pou m te pase kote w la pou ke m te remèsye w. Men avan tou kòman w ye? Ou anfòm? Non, pa ditou. Ah wi. Se vrèman konplike. Se pa yon trik kòmsi ou ka pataje. Bon, m pa konnen, ou konnen, nou pa zanmi m whatever. Men m ta swete ke w byen, paske ou gon bèl nanm, ou gon bon kè, si ke w chwazi ede m kòmsi yon moun ke w pa rekonèt, ki pa menm kòmsi nan menm sèk avèk ou, but se a felisite. M kwè tou, whatever sousi lavi ke w ta genyen, m kwè Bondye ap entèveni pou ou. Pa enkyete w, m panse ke m kapab pataje tout sa ke m genyen avèk ou, paske rankont mwen menm ansanm avèk ou, m pa kwè ke li yon aza. A vrai dire, mwen marye. Ok, ou marye, ok. Se... Mwen ap viv avèk mari m, men sa fè kèlke tan li konplètman chanje nan kay la. Li pa respekte m ankò, li menm arive ap leve men l sou mwen. E ou kapab konprann sa, rèv mwen se te avan 30 an pou ke m te gen yon timoun, men li menm li pa vle sa avèk mwen. E menm si ke l t ap vle sa, nan moman sa m t ap vrèman doute pou ke m ta gen yon timoun avèk li pou fason ke li chanje avèk mwen konplètman. Donk, nan kay lan, m kapab di w mwen pa retwouve souri m, m pa retwouve plas mwen ankò. M vrèman santi m pèdi. Bon, si w pèmèt mwen ba w yon konsèy oubyen kèlke mo kòmsi de motivasyon, m panse ke tout koup travèse ti peryòd sa yo. I don't know, m pa konn gran choz non, men alèd de entèlijans mwen, e m se yon moun ki trè entwitif, m panse ke nan majorite de koup, kòmsi w ap jwenn ti moman sa yo, ti moman de wo e de ba. But m panse ke l ap mye si te kòmsi w te fè yon ti pale avèk li, but di l sa ke w vle, eseye fonn nou youn nan lòt, paske jan m di w lan, ou se yon bèl nanm, m pa ta swete kòmsi ou ap soufri anfèt, paske ou ede m e ou ede m avèk kè, but se pa yon bagay ke nou jwenn fasil, but m swete ke ou erez e ou viv byen chè madam. Mwen swete sa tou. But pou eseye pale avèk li, ou panse m pa fè sa, mwen fè sa, mwen eseye fè sa. Se nan eseye fè sa, eseye rejwenn li, eseye fè l reprann lespri l, tou sa li vin enève l tèlman pa ka sipòte m, li vin oblije ap leve men l sou mwen. Se nan moman parèy, donk m vin wè m pa. Se kòmsi m pa egziste ankò pou li. Ou ka konprann sa? M vrèman santi m flate dèske ou pataje vi prive ou avèk mwen. Men m kwè m kwè ap gon solisyon kanmenm. M kwè ap gon solisyon kanmenm. M pa wè l, franchman. E si m ke m pa t vrèman dezespwa de sa k ap pase an, m pa t ap, m pa t ap, m te ka pa t an mezi pou m eksplike w li paske si te gon espwa, men se paske m pa wè espwa ditou. Ok, men anfèt ou menm kisa kòmsi ou deside fè nan ka sa paske men tankou m panse ke se yon moun ke w toujou renmen menm jan but ou toujou gen menm lanmou an pou li but depi lanmou an la m panse ke tout ti detay yo yo ap pran plas yo plus aprè je crois. Pas du tout. Papa! Waw, gade jan ti timoun nan ye. Aline, se mwen. Hey! Ou te sonje m? Anpil. Ah, ou pa pou la kounya. Sa w kite pou mwen? M pa kite anyen. Ah, e m pot bagay pou ou, wi. E vre? Wi, m pot bagay pou ou. Ah, pa se kounya ou pa kite anyen pou mwen. Non, sa m te pot pou ou an ba yon lòt moun. Ou pa kite anyen pou mwen. Non, non, papa, ou pa ka fè m sa. Ou pot bagay pou mwen pou bay moun. Ou m tèlman bezwen. E vre? Wi. Bon, papa pitit toujou. Paske m konnen ou menm ki pi konprann mwen. Mwen menm m pa vle pèdi m lè m pa la avè. Sa vle di, pandan m pa la, gentan gen pwoblèm? Non, pa gen pwoblèm. E vre? Ebyen, pa gen pwoblèm. Men fòk nou pale papa wi. Papi, kot malèt ou? E, m kite l nan salon an wi. Kot kado m nan ale? Non, m pa ba w kado ankò. Non, papa, manti. Non, m pa ba w kado, paske ou pa kite anyen pou mwen. Papa, mwen menm. Oh, konsa menm? M kontan wè w. Baby, ki mòd surprise sa? M di w depi w ap vini fò w toujou fè m konnen. E vre. Epi jan m wè m vini an, m genlè byen vini an, e ou genlè t ap tann mwen wi. Non baby, m pa konnen, m pa fè manje, m pa prepare anyen ki te pou ou, epi ou konnen si madanm ou te konnen w ap vini, e pa konsa l t ap abiye. E vre? E m pa wè anyen non baby, jan m wè w la, w t ap tann mwen wi. Ou anfòm? Te sonje w wi. Che ou fè 15 jou deyò tankou se 15 an ou te fè tèlman w manke m. E vre? M konn ap panse sa wi. Ah, apre sa, kòman vwayaj la te ye? Fatig, fatig, men ou konnen, m te sonje kalan, m te sonje fanmi, m te sonje pitit la tou. Ben èske ou konkli tout deal yo, èske tout bagay fèt? Bon, tout bagay konkli wi, nou jwenn plizyè kliyan. M kontan sa. Nou jwenn plizyè kliyan epi ou konnen n ap agrandi anplis ou konprann. E apre sa, pandan m anba, mwen menm a di l bezwen bagay enpòtan, pale avè m. Sa k pase? M santi kòmsi kay la genlè gen yon bagay ki chanje ladan l, m pa konprann. Li bezwen pou l pale avè w? Wi. Bon, m pa konn kisa Mima ka gen pou l pale ansanm avè w, men cheri m p ap ba w manti, m panse Mima fò ta mete l chita pale ansanm avè l, paske dènye jou sa yo li tèlman ap chanje, m pa konnen si se pa rapò a laj ke l ap pran, m pa konnen, m pa konnen cheri, men Mima tèlman ap chanje nan men m, m panse antanke papa l, fò ta fè yon ti mete l chita pou pale ansanm avè l. Non, kounya m nan kay la, m kwè ou pral met kontwòl. Ah! Antouka cheri, kite bagay Mima sa. M te tèlman anvi wè w, w te tèlman manke m. E vre? Nou pral benyen ansanm. Nan janm wè w t ap tann mwen wi. Nou pral pran bon ti masaj. Epi pou n fè tout bagay. Oh, gade madanm. Talè, talè, talè. Ok, baby. Ok Steph, banm di w yon grenn bagay chouchou. Èske w pa konnen mari w renmen w? Ou konn sa? Ok, depi kèk jou, sa fè 5 jou depi w ap pede rele m nan telefòn mwen. E m te vrèman busy, so I'm so sorry about that, ok? E m panse, yè swa, m te voye depoze 1 milyon dola nan yon bank an Swis. Men depi maten an la m leve, gen yon nèg ki gentan rele m la ki di m CIA ap tcheke m, ok? M gentan kite state kote m te ye an, m ateri nan yon lòt state. Se sa k fè kòmsi m pa ka voye yon de 300 mil dola ameriken pou ou pou enjoy lavi w, pou w fè bèl tifi, mete bèl lace, m pa bezwen konnen kòman w ap abiye tout sa. Yeah, m fenk òde yon Jeep Wrangler pou ou sou Shein, ok? Uhmm, y ap pote l pou mwen. Osito ke li vini, m ap m ap fè yo transfere l pou ou nan state ou an, ok bebe? M renmen w chouchou. Se pi bèl fanm nan mond lan pou mwen. E m vle ofri w tout sa latè pa genyen. M vle al viv nan planèt Mars avè w. Wè Elon Musk se bon patnè m. Yè la m a misye. E se misye ki gentan rele m, misye di, ah, Mikey, pa rete nan state ou an non. FBI ap chèche w kouri lage. Menm moman an tou m tou di Trump, Trump m p ap rete non. Paske w konnen vil ki te pran dife a, e Las Vegas, e m pa bezwen konnen, Los Angeles, se mwen menm ki te enplike nan sa, paske m te gen yon bagay ki te pare pou mwen, m te oblije di, ah, m p ap rete nan state sa, ban m lage. Ok chouchou, m la pou ou. Yeah, m se doktè. Doktè, enjenyè, kèlkeswa ka k prezante a, m la. Ok. Ok bebe, m renmen w anpil chouchou. Kwè nan mari w e m ap toujou la pou ou. N ap marye, n ap fè timoun, n ap fè tout bagay ansanm. Enben ok bebe, pa gen pwoblèm cheri. I love you! Love you manmi. Mwah! Wi, y ap swiv ou cheri. Y ap di lè ou pa egziste. Hey! Bèl demwazèl! Demwazèl! Mare kochon sa! Vini m ba l silvouplè. Bèl nana. Gad on bèl ti pitit. Hey, kochon! Ret nan, ret sou kote. Chouchou. Come in please. Au jour le jour, m ap fini pa pa resanti anyen pou misye ankò. Se yon bagay ki natirèl, k ap fèt tou natirèl. Konprann? Sa se pa fòt ou. Men se pa fòt mwen, m te vle kontinye renmen l pou jiskaske mwen pa egziste ankò. Men li menm, li vin pa lese m le chwa ke sispann renmen l, paske se sa ke. Ok, m konprann. Bon, m pa pral eseye fouye twòp zo nan kalalou. Petèt mande w èske w gen yon lòt pretandan, yon trik kòmsa. Like, m pa pral eseye oze antre twò lwen. Men jan m di w lan, m swete kòmsi tout bagay anfèt. M panse ke w lib, mwen ba w aksè pou pale avèk mwen de tout et de rien, de n'importe quoi. Ok. À vrai dire, pou kesyon pretandan, mwen gen yon moun ke m kwaze, sa pa gen lontan ke m kwaze moun sa. E moun sa se jan tankou ou t ap dekri m ke se yon moun ki gen bèl nanm, ki vrèman saj, ki vrèman respektye. M sezi wè kòman yon moun saj ak yon pwen konsa. E depi lò ke mwen rankontre moun sa, m kapab di w ke m kapab di w ke lavi m, lavi m kòmanse reprann koulè l, li kòmanse reprann sans li, m kòmanse resanti ke m ap viv, kòmsi flanm lanmou m kòmanse ap reavive ankò, ou konprann? Reyap, kòmsi limen, tout sa. Bon, anfèt, ka w la yon ti jan konplike, pèmèt mwen di sa, men. Kòmsi m tap, m tap, mwen m pa ta swete ba w konsèy k ap potobre nan tou. But si se yon moun ou ka pale avè l, fè l konnen ke w gen yon lanmou pou li, fè l. Epi si l fo pou w divòse avèk moun kòmsi k ap fè w soufri an, ou fè li. Bèl ti sèl konsèy sa ke m ka ba ou. E m ap di w mèsi tou paske w te pase wè mwen la, men w konnen la pa two agreyab, sant yo pa fin two agreyab. Konnen, paske mwen, m abitye, ou konprann. E ou menm ou gen moun nan vi w? Bon, anfèt, m gen de mond m ap viv. Kòman sa? M gen yon mond reyèl, like, yon mond imajinè. But nan mond imajinè la, e. Aktyèlman la, e l ap met manje nan bouch mwen la, nan moman. Oh, putain! Wè, men nan mond reyèl la, m la, m pale avè w, ou konprann? Paske nan mond imajinè la, mwen nou gen machin nou, nou gen vi nou, nou gen pitit nou. Men se pou moun tou, se pou moun ki ap janm konn egzistans mwen. But pandan m nan lari a, m ap se machin epi m rankontre li. Malgre manman l vrèman t ap souzestime m, stigmatize m, joure m, tou sa, men li menm li te opoze avèk tou sa manman l t ap di. But se yon bon moun li ye tou. Paske m panse tout moun nan mond lan pa t ap ka afre menm jan, ou konprann? But gen moun ki bon tou, tankou jan ke ou ye an, but m kapab di se yon bon moun. M panse ke nenpòt moun ki konn valè yon bon gason, depi l wè w l ap renmen w e l ap swete pase rès tan l ansanm avèk ou. Paske w se yon bon tip, à ce qu'il paraît. Wi bon kanmenm ou la w ap jwe wòl psikològ la la but sa ka rive w ap eseye remonte moral nou, gen anpil moun ki fè li, ou konprann? Yo eseye remonte moral nou psikolojikman kòmsi pou moral nou ka ret wo. Ou ka tande? Wi, m ka tande. Èske w raple talè a ke m te di w mwen gen moun? Ke m renmen? Wi, talè w sot di. Yon moun ke m ta renmen genyen nan vi m. Ok, yeah. Moun sa pa lòt ke ou. Kòman?